Salut, salut guys, kòman nou ye? Nou konnen l deja depi nou tande vwa sa, menm lè nou pa wè vizaj mwen, men nou konn vwa a, ki se Felina Officiel. Jodi a chè zamou m vini avèk yon ti bout videyo pou nou, pou nou rale ti chèz nou vin tande kòman nou kapab evite pou nou pa pran enfeksyon vajinal. E kòman tou pou nou fè prevansyon pou nou pa e pou nou fè prevansyon lè ke n ap swiv yon tretman. E pa gen tretman san prevansyon. Si w ap swiv yon tretman, ou manje nenpòt ki manje, ou sèvi jan w vle, ebyen ou p ap jwenn rezilta ke w ta bezwen an, ou p ap jwenn solisyon, pou byen di. Ebyen jodi a chè zamou, Felina vini avèk ti bout videyo sa pou nou. M ap mande nou, mete zòrèy nou pre, mete atansyon pou nou kapab tande tout sa Felina pral di nou la. Èske nou konprann chè zamou? Avan m antre nan videyo a, m ap salye tout ansyen abòne m yo e tout nouvo abòne m yo. E ou menm ki pral abòne, welcome! Ou menm ki pa konn kòman pou abòne, ale anba videyo sa, adwat videyo a, w ap wè yon ti bouton wouj ki make subscribe oubyen s'abonner. W ap teke dwèt ou sou li, l ap ba ou yon ti klòch. W ap peze ti klòch la, l ap ba ou 3 opsyon. W ap retire l sou pèsonalize, w ap mete l sou tout. Epi lè w fin gade videyo a, ou kapab ban m yon like. Se konsa ou kapab abòne avèk chanèl Felina Officiel la. Lè w fin abòne chèzamou, pa kenbe videyo sa pou kont ou. Pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi, yon mennaj, yon kouzin, yon neve, yon nyès. Paske l ap vrèman enpòtan. Pa kenbe l pou kò chèzamou paske gen anpil solisyon avèk kèlke maladi Felina toujou vini avèk resèt yo. Ou menm ou ka jwenn solisyon pa w la dèske w pa pataje videyo a yon lòt ki t nan bezwen ki te ka jwenn solisyon ebyen sa vin koz ke li menm li pa jwenn solisyon an. Pataje chèzamou ou pap regrèt. Em di tout moun ki edem rive avèk chanèl la kote ke jodi an mwen monetize se gras a nou menm ki edem ki fèm rive la jodi an. Map mande nou chèzamou toujou pataje se sa kap edem poum ka ba nou plis videyo plis dòz kap ede nou nan maladi nou yo. Dakò chèzamou ann antre nan manman videyo a. Mwen te di nou, mwen vini a videyo sa kote ke pou nou aprann fè prevansyon lè n ap swiv yon tretman. Nan ka, pa egzanp, ou ka al lopital, doktè a di w fè tansyon oubyen w fè sik. Ebyen nan ka pa tansyon an, kisa doktè a pral di w? Madam oubyen mesye, ou pa ka manje anpil sèl. Lè w ap fè manje w, diminye sou sèl ou. Epi pa bwè kafe, li vrèman pa bon. Si ke w pa swiv metòd sa yo, ou kapab riske vi w, ou ka fini pa paralize. Ok? Paske si w kontinye ap sèvi jan w te konn sèvi a, e medikaman yo p ap fè anyen pou ou. Ni nan ka pa sik lan tou, se menm bagay. Doktè ap di w pa pran anpil sik, diminye nan sik ou. E konsa tou l ap di w pa ka pran nenpòt sik. Fòk ou chanje sik la, w ap sèvi a sik ki bon pou moun ki fè sik. Ok? Pa egzanp, yon sik yo rele sikawòl, yo preskri moun ni ki fè sik pou yo kapab fè labouyi yo, pou yo fè ti ji yo. E doktè a kapab di w pa ka manje diri. Gen anpil lòt manje ankò avèk fwi. Doktè a pral di w kanpe sou sa yo. Si se pa sa, li p ap bon pou ou, ou ka tonbe mouri, ou ka fini avèk sik lan k ap pete sou ou. Ebyen nan ka pa enfeksyon an chèzamou, se prèske menm jan, lè w ap swiv yon tretman, fòk ou fè prevansyon. Premyèman, mwen pral eksplike nou kòman nou kapab sèvi pou nou pa pran enfeksyon vajinal, an premye. Kòman nou kapab sèvi pou nou pa pran enfeksyon vajinal, chèzamou? Kòman ou kapab sèvi? Ebyen, chèzamou, lè ke ou ta renmen viv pou pa atrape enfeksyon vajinal, fòk ou fè anpil prekosyon. Premyèman, lè w leve lematen ou menm madam, madmwazèl, fòk ou annafè avèk dlo w. Lè w leve, premye sa pou fè, se pran dlo pou benyen, pou lave bobori w, pou lave bòbòt ou, oubyen chouchoun ou, chers amours. Se kreyòl m ap pale. Fòk ou itilize anpil dlo. Make sure ke dlo sa li se yon dlo pwòp. Nou toujou tande yon ti pwovèb ki di nou, dlo klè pa dlo pwòp. Ou kapab wè dlo a parèt klè, men li pa pwòp. Ou kapab pa wè okenn pay, okenn fatra ladan l, sa ka rive l pa pwòp. Si w ta wè ou toujou ap itilize dlo nan tiyo a ou wè w pa gen enfeksyon vajinal, se di Bondye mèsi. Bondye pwoteje w paske li wè ke ou gen dwa pa konnen oubyen tou e ou pa gen lajan pou al depanse kay doktè. Di Bondye mèsi. Tout fason w kapab ede tèt ou pou pa pran enfeksyon vajinal, toujou itilize dlo trete, dlo trete, dlo ke ou bwè a, nan galon dlo w achte a. Toujou itilize dlo sa. Osinon, si w pa vle itilize dlo sa, kisa w kapab fè, chers amours? Dlo ke w pral fè lave bòbòt ou a, ou pral lave vajen w lan, dlo sa li menm, kisa w ap fè? W ap achte yon boutèy alkòl nan famasi. Osinon, ou kapab achte yon vinèg, yon vinèg entimite ke yo vann nan famasi. Se pa eau de toilette mwen di nou non, vinèg. Ki bon pou sa, ki elimine mikwòb nan dlo ke w ap fè twalèt deba w. Mwen pa pale w de eau de toilette. Eau de toilette la, ou menm ki pran l, w ap sèvi avè l tout tan, li vrèman pa bon pou ou, pou vajen w. Li kapab dilate vajen w, chers amours. Tank w ap itilize l, w ap itilize l, se yon pwodui chimik li ye. Se yon pwodui famasetik ki vrèman pa bon pou kò a. Tout sa w ap itilize ki fèt abaz de pwodui chimik, enben li gen yon lòt efè ke l fè nan kò a, yon lòt efè segondè, jis pou kapab depanse yon lòt lajan ankò. Èske nou konprann, chers amours? W ap itilize alkòl oubyen vinèg, yo vann pou sa. Osinon, si w vle itilize natirèlman bagay ki bon pou kò a natirèlman, w ap pran yon sitwon. W ap itilize yon sitwon, w ap prije li nan dlo a. Ou p ap prije tout non, w ap prije de twa got sitwon nan dlo a, k ap elimine mikwòb la. Èske nou konprann, chers amours? Ou kapab pran twa grenn sèl tou. Èske n konprann? Tout sa kapab ede dlo a li menm li dezenfekte kont mikwòb la. Ebyen, w ap byen lave vajen w avèk anpil dlo. Avèk anpil, anpil dlo. Tank w ap lave vajen w, epi w ap penetre dwèt ou pou wè si dwèt ou kapab antre. Depi w wè dwèt ou pa ka antre ankò, chers amours, sèke vajen an li pwòp. Li pwòp. Oke? Dezyèmman, chers amours, kilòt w ap mete yo, fòk ou make sure ke kilòt sa pwòp. Kilòt ou fin retire a, ou pa ka retounen itilize l ankò. Li vrèman pa bon. Toujou mete kilòt ou, kilòt ki pwòp, ki lave, ki tann nan bon solèy. Dèfwa nou konnen ke dèfwa pa gen, gen peyi n ap viv nou pa jwenn solèy la vrèman, men make sure ke kote w ap met kilòt ou a sèch, li pa gen pousyè, li pa gen okenn bateri, chers amours. Sa se ka pou pa atrape enfeksyon vajinal. Twazyèm ka pou pa atrape enfeksyon vajinal, chers amours, lè ke w gen mansyèl ou pa sipoze antre nan relasyon avèk mari w. Sa ka koz vajen w dilate ankò, ki ka koz vajen w li pa sèk jan l te sèk la ankò. Li ka koz vajen w lè ke w al nan relasyon seksyèl a mari w l ap fè bri, li vin tyaw. Ekskize wi chers amours, se kreyòl k ap pale. Se kòmsi se yon dlo ki ladan l. Lè konsa ou ka santi ou nwi, ou santi ke w wont. Men chers amours, solisyon an se pa fè bagay lè ou gen mansyèl ou. Ni lè w fèk fin gen mansyèl ou. Ou pa sipoze al nan relasyon seksyèl. Lè w fin gen mansyèl ou, chers amours, fòk ou fè yon semèn anvan w al nan relasyon. Kisa w ap fè? W ap pran te jenjanm, kanèl, ti bonm pou w bwè lè w fin gen mansyèl ou, chers amours, epi w ap fè twalèt ou avèk enpe, w ap mete sèl ladan l ou fè twalèt ou. W ap pran te jenjanm, lè w fin itilize fèy pwa kangou a pou fè twalèt ou, pou w bwè l konsa, oke, pandan 3 jou w ap fè sa. Apre sa, w ap fè te jenjanm byen pike avèk kanèl, byen fò pou w bwè. Sa ap ede w elimine kras san ki anndan w lan. L ap ede w elimine kras san ki anndan w lan, elimine kras la ki rete a ki pral koz ou kapab gen enfeksyon lè w al nan relasyon. Te jenjanm nan li vrèman bon, l ap netwaye w chèzamour. Pa al nan relasyon lè w gen règ ou, lè w fèk fin gen règ ou pa al nan relasyon seksyèl. Si tout fwa mari w oubyen mennaj ou ta egzije w pou al nan relasyon seksyèl avè l, gen tout fason ou kapab satisfè l pou w pa ou menm ou pa antre nan relasyon. E si tout fwa ou ta santi ke pandan w ap satisfè mari w pa ka kenbe w wè fòk ou ta fè sèks, kisa w ap fè chèzamour? Ou ka al nan relasyon, men make sure lè ou fin sot nan relasyon an, ou pran swen kò a chèzamour, ou pran swen kò a avèk fèy. Wi chèzamour, lè ke si ke ou santi ke ou anvi, ou pa ka reziste paske nou konnen bagay sa depi w ap fè lanmou avèk mennaj ou byen mari w, se kòmsi se yon leman k ap rale w pou w antre w nan fè sèks.